Si se moun m panse a, fanm sa se yon fanm ki te tèlman renmen m frè. M pa ret sou li non. Ok. Men kòman nou ka fè menn pou n antre nan baz lan menn? Kòman n ka fè? M te di nou sa deja. Se yon baz ki prèske enposib pou enfiltre. E wè malgre tout enfòmasyon sa nou gen an, si nou fè l san mwen, nou echwe. Sa vle di nou konn sa sa vle di. Pase alakès. Tande, ban m di w yon ti bagay. Avan w di pase alakès la. Adamo, ou pa di nèg yo kijan n fonksyone? M di nèg yo sa. Bon nèg yo panse yo fin bon sou yo, panse yo ka bon sou ou tou, monchè. Bonjour et bonsoir à tous. L'enquête se poursuit. Se yon feyton ki fèk parèt nan kominote ayisyèn nan, ki gentan nan epizòd 9. Pou le moman, feyton sa ap antre anpil views sou YouTube, sou chanèl Danoncio Philippe la, ki se yon reyalizatè nan domèn sinema ayisyèn nan. Gen anpil gwo aktè, anpil gwo aktris ki patisipe nan feyton sa. Pa egzanp, Danoncio Philippe, Lion, Tania, Fednaelle. Feyton sa chita sou yon bèl baz, kalite videyo 720p a 1080. Koulè videyo mache avèk andwa yo pran sèn nan. Gade videyo sa jiska lafen pou ka konn 4 pati ki te pi byen pase nan epizòd 8 la. Jis avan nou kòmanse, pa bliye bay videyo sa yon like si w apresye ide a, e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, se sèl fason w kapab ede nou avanse. Pati 1, Lion avèk MK bezwen yon mwayen pou enfiltre nan baz Tania a. Enfòmasyon sa a bon pou yo, men avèk antant y ap pwopoze yo pa ase fò pou yo konvenk Adamo avèk Chilè. Pou bò kote pa MK, li pa gen ase pawòl pou li de Lion jwenn enfòmasyon yo. Aprè Lion ta pral konvenk Chilè avèk pawòl sa. Yon sèl kou. Talè, e chèk wap bay isi a? N ap peye monchè, n ap peye. Tankou la, demwazèl sa li menm kòmsi ki te renmen m pa te sou li a. M ka itilize sa pou m antre nan baz la. Wè, m renmen nèg ki entèlijan. M renmen nèg ki entèlijan. Jisteman, n ap use sa pou n ka antre nan baz la. Nèg sa m ka travay avèk li. Men lòt, lòt, men, frero, ou ka rive sou lòt demwazèl la, wi. Tania? Wi. Enben, James brize kè m menm. Yo, m ka jwe avèk sa. Yeah. Paske nèg yo ba nou ase enfòmasyon. Se lòt la li menm ki gentan renmen m, m ka. Mesye, m tande nou di m ba nou ase enfòmasyon. Sonje m di nou, menm si nou gen enfòmasyon, si nou pa mache avè m, nou echwe. Èske nèg yo pral echwe nan misyon an san èd lòt nèg yo? Chilè te bezwen entegre nan misyon an tou, men Lion pa t ba l posiblite a. Nan pati 2 a, gen yon misyon k ap jwe, men se Bebou k ap ranpli l. Men nan misyon sa, se yon vanjans li pral tire pou Tania, ke James te brize kè Tania e menm vòlè lajan l. James te pase sou plan pou l te koze avèk Bebou, Bebou pa t gen yon gwo kapasite paske se yon misyon l ap jwe. Li oblije dakò a tout sa James di l, èske l ap reyisi jwenn sa l ap chache a? Pati 3, Lion avèk MK kwaze avèk Tania e Guirlène, men yo fè sanblan ke yo ap mache. Men Red te gentan di yo piga yo damou. Lion pou bò kote pa l, moun li chwazi a te gentan renmen l e rekonèt li an menm tan. Men erè Lion fè, li di Guirlène li bezwen enfòmasyon nan men medam l ap mache yo. Si se yon enfòmasyon ki sekrè, Lion kapab pa jwenn li, men Guirlène pwopoze l pou l pase yon tan avè l. Èske aprè tan sa, tout enfòmasyon pral devwale? Men, kwaze m kwaze avè w la, li vrèman bon pou mwen. Ah bon? Sa k fè sa? Sa k pase? Pase, moun sa yo m wè w ap pale la, medam sa yo, m gon enfòmasyon m bezwen, m ap jwenn li la nan men yo. E kòm mwen avè yo, donk, ou ka yon pon mwen. Ah bon? Men, ou pa bezwen fè mare figi w, m pa ni, m ap peye w valè lajan w vle a. E pa lajan ki enterese m, ok? E sa m konnen w ap ede m, m renmen sa. Ah bon? Konsa? Non, non, cheri. Jan depi lontan m t ap pale, m te bezwen pale ansanm avè w t ap fè semèn epi se kounye a w bezwen m. E vre cheri, non, non, chouchou. Li ap ka fasil konsa. Ou pa chwazi ede m? Ah. Pa rann mal pou mal, e sa Bib la di, ou ka ede m. On sèl bagay ki pou ta fè m mache la. Kisa? Dayè, al lakay mwen ansanm avè w. Sa m pral fè lakay ou? Kòman sa, kòman sa sa w pral fè a? Pati 4, MK pou bò kote pa l dèyè siprime sikatris ki nan kè Tania yo paske James te vòlè lajan l e vòlè konfyans li an menm tan. Men pawòl MK yo pa t gen ase de fon pou te sedwi Tania. Aprè kèlke tan, li ta pral anplwaye kèlke mo vrè e ki baze sou reyalite. Men minit avèk segond Tania te ba l yo ta pral fini. Yon pawòl ta pral fè n kwè Tania ta pral reponn MK. Pase sa k te konn ap pale avè w yo. Pase si m di w m pi bon pase w, ou pral di kèt m tande pawòl sa deja. Men m panse lanmou, li demonstratif. Pou w wè si yon moun renmen w, fòk ou ba l chans pou l pwouve w sa. Si w w pa ba l chans lan, m pa kwè l ap arive pou vole. M te bay li deja. Men se pa mwen menm. Malerezman sa te mal pase. Se pa mwen menm. E m pa kwè m ap eseye ankò, ok? Cheri pa fè sa. Ban m di w yon bagay. Lè w ap fè yon manje, ou konnen manje a kwit, kisa w fè? W ap goute l. Ou goute l. E lè w fè yon ji, ou konnen li dous, sa w fè? Ah bon? Se jis pou m di w. Kote w vle rive la menm? Se menm jan tou. Ou pa konn kiyès mwen ye, men si w ban m chans lan, m panse w ap dekouvri yon pakèt bagay ki kache lakay mwen pou ou. Jis ban m chans lan. Eseye. M pa di w fè m konfyans, fè m kredi a. M annik wè w la, ou gentan ap vin pale ansanm avè m, ou gentan ap vin mande m renmen pou m, sa vle di pou m gentan kouri al renmen avè w. M pa menm rekonèt ou menm, m pa menm konnen w menm. M pa di pou kouri renmen avè m. Men jis ban m chans lan, eseye sèlman. Silteplè. Ale. Ann ale non. Ok. N al reflechi pandan m nan wout la. Ok. Sa fè m plezi. Mèsi a chak grenn nan nou ki te gade video sa jiska la fen, pa bliye bay video sa yon like si w apresye ide a e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, se sèl mwayen ou kapab ede nou avanse. Se yon senp analiz nou te fè sou epizòd 8 la.